Si w ap souse yon nèg, li met men anba kò w epi li jifle w tèlman gen enèji nan sa k ap fèt lan, kòman w ap pran sa? I mean, depi e pa toufe l ap toufe m pou pa ka respire. Gason. Pa di w l ap toufe w, gade, li met men anba kò w epi l ba w yon kalòt, baw. I mean, si se yon ti bagay tou piti, se pa yon pwoblèm, se nan moman nou ye, ou konprann? Lè w nan moman w ap fè sa, sa rive ou fè plizyè jan de bagay. But si se yon bagay like gwo sal, yon gwo kalòt, no. Si gon gason ki pran w, l achte 2 menòt, li menote devan w, li ouvè 2 pye w, li mete w chak nan yon kabann, epi l gon matinèt. L ap ba w bon ti matinèt ou epi l ap tòtòt ou. E pa gwo matinèt yo non, ti bagay, ti twal bach avèk sito. Pou yon bagay konsa ta rive, bagay ke pou nou pale pou nou byen dakò. E pa gwo matinèt, ti matinèt. Yeah, I know, but ou di like, minote, mete m sou kabann, fòk sa, fòk nou vini avèk yon, fòk nou dakò pou nou fè l. Dakò. So, ou poko viv yon bagay konsa? Non, m poko fè eksperyans lan. Ou di ou gen pou fè tatou. Ou gen pou fè tatou toujou, sou po dèyè w, tu vois. Kòmanse bò senti nan mwen pase nan bò dèyè. Ki imaj l ap ye, ou pako konnen? M panse se yon lyon l ap ye. Yon lyon. Poukisa se yon lyon? Ou renmen domine? I mean. Yo poko janm domine w? Yo poko janm fè ranvèseman de fòs la ansanm avè w? Sa vle di toutan w ap domine, but yon lè tu te laisses totalement dominer. Yeah. Ok. Pafwa m renmen sa. Ok. Ebyen poutèt sa ou poko dakò minote w lan, but jou yo minote w w ap jwenn koze w dakò? M pa konnen de minote. Dakò. Dis-moi ce que tu veux avant de partir. Avan nou fèmen. Konbyen moun k ap gade w la? Mil konbyen moun? Ah, poutèt sa w pa vle di l. Non, mèt di l wi. Isit la, moun respekte opinyon moun. Non, cheri, mwen tou mete w alèz. Isit la, moun respekte moun. Dis-moi ce que tu veux. Non, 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 e pa sa. I don't really have anything to say. I mean, m pa konnen w pou lontan, m monte nan live avè w jodi a, and I just appreciate, you know, I'm just like. Se anpil bagay ou di la, lè w apresye yon moun. Se pa yon mens bagay non. M renmen sa wi. Yeah, like, lè w di w pa gen anpil pou w di nan. M renmen sa. Sa nan ou menm. Nice. Gade wè isit lan se lakay ou. Paske m te di w sa, maten an, vini lè lide w di w. E sa fè m plezi. Maten ou di w te renmen live lan, jodi w retounen ankò. Oh yeah. So nou renmen sa. Imedyatman ke ou lib, ou ka vin lakay ou. Vin fè koze avè nou. Thank you. Bizou, bizou, pran swen. Bye. Bye. Bow.